fè beat la. Vibes on vibes. Vous écoutez Radio Tèt Pa Dwat FM. Vous écoutez Radio Tèt Pa Dwat FM. Yon gwo kout chapo pou tout moun k ap tande emisyon sa a ki pa gen anyen pou yo fè sou Radyo Tèt Pa Dwat FM. Mezanmi gen yon gwo nouvèl k ap fè aktyalite sou band FM nan. Jodi madi 29 oktòb 2019 la, gen 2 ravèt ki t ap viv Ayiti. Daprè jan yo wè peyi a twò cho, chak jou se manifestasyon, lari bloke yo pa ka sikile. Grangou, pwoblèm, kalamite. Yo te deside kite Ayiti pou yo antre Sendomeng. Pandan yo nan wout konsa, gen yon gwo manman poul ki met men sou yo. Pandan manman poul la t ap poze yo kesyon, gen yon gwo malfini ki pase, li pran manman poul la. Malfini an rele Trump. Manman poul la rele Boulos. De ravèt yo, yonn rele Jean Bertrand Aristide, lòt la rele Jovenel Moïse. Vous écoutez Radio Tèt Pa Dwat FM. Mezanmi, yon lòt nouvèl ankò k ap fè aktyalite sou band FM nan. Gen 2 chen ki ret nan yon lakou k ap fè gwo diskisyon antre yo. Yo fè konnen chak vyann yo jete nan lakou a, men ki rezon ki fè yo pa manje yo. Se paske limena yo mal netwaye vyann yo, vyann yo santi kri. Chen yo fè konnen, tanke yo manje vyann sa yo, yo pito manje daypè ti bebe. Mezanmi, se la nou mete yon fen a emisyon an. Babay a la pwochèn.